Bonjou, bonjou, nou salye tout pèp Bondye a maten an, nou di Bondye mèsi, an siy de rekonesans, an nou balanse men nou, maten an, balanse men w pou di Bondye mèsi, balanse men w, glwa a Dye nan twòn Seyè a, nan prezans Bondye, l di kote de ou twa moun reyini, l ap san di kò l prezan an espri pou l beni w, pou l sanntifye w, maten an, pou l pèmèt ke w rete lakay li, pou l ba w plis konfyans, lafwa, pou l ba w plis mach a swiv, plis disiplin pou w kapab sèvi l, paske nou konnen Bondye nou an se yon Bondye ki disiplin, Bondye nou an pa yon Bondye ki dezòd, tout moun ki vle mache avèk fidelite Seyè sa, fòk ou gen disiplin, fòk mwen menm avè w met disiplin nan lavi nou pou nou kapab mache, pou nou kapab manje tout meyè fri ki kay Seyè a. Glwa a Dye, lè w balanse men w, balanse l pou pitit ou, pitit pitit ou, mari ou, madanm ou, ou balanse l pou legliz nan senk kontinan. Ou balanse l pou tout moun, sèvitè, sèvant Bondye, kèlkeswa sikonstans lan, e w ap travèse. Je bénirai l'Éternel en tout temps, et sa louange sera toujours dans ma bouche. Ou balanse l pou limanite. Glwa a Dye pou w ap mande Bondye gras. Se devwa w kòm kretyen, paske si limanite, anpil moun, si yo te konnen le nom de Dieu ki gen tout pouvwa, pwisans, otorite, yo t ap mache, yo t ap chanje fizi yo depòl pou yo te kapab jwi tout bon privilèj ke Seyè a gen lakay yo. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Amen. Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Nou salye tout pèp Bondye a, nou di w nan bon plas nan twazyèm jou nan mwa, nan ane ki fèk kòmanse a. Nou di w ke pè e gras Bondye, dousè, padon Bondye, gras, favè, pitye Bondye antre lakay ou ak fanmi w, kèlkeswa kote fanmi w retwouve yo nan senk kontinan, menm gras la, menm sa w ap jwi nan Bondye a, Bondye ap fè gras a pa mwayen ou menm. Amen. Gloire à Dieu, k ap chèche la présence de Dieu maten an. Mwen pral chante le numéro 141, français, chant d'espérance, à Jésus je m'abandonne, ce qu'il me dit je le crois. Nou pral chante le numéro 141, français, chant d'espérance, gloire à Dieu. Dispoze w nan prezans Seyè a pou beni, pou beni, ou pa ka vini pou pa beni, fòk ou beni. Gloire à Dieu, fòk ou beni. Amen, gloire à Dieu. À Jésus je m'abandonne, ce qu'il me dit je le crois, et je prends ce qu'il me donne, la couronne avec la croix. Amen. Compter sur lui d'heure en heure, tant que dure le combat. Que l'on vive ou que l'on meure, compter sur lui, tout est là. Que l'on vive ou que l'on meure, compter sur lui, tout est là. Que si l'ennemi se montre, mon cœur n'étant point troublé, avec Christ à sa rencontre, je puis aller sans trembler. Konte sou li, compter sur lui d'heure en... Amen. Tant que dure le combat, que l'on vive ou que l'on meure, compter sur lui, tout est là. Que l'on vive ou que l'on meure, compter sur lui, tout est là. Suis-je en paix vers la lumière, mon chant s'élève attendri. Pour ce chant, je en prière, si l'horizon s'assombrit, konte sou Bondye, compter sur lui de rang, ou pa pran maten, tant que dure le combat, amen, que l'on vive ou que l'on meure, compter sur lui, tout est là, que l'on vive ou que l'on meure, compter sur lui, tout est là. Qu'on m'approuve et qu'on me blâme, et demain comme aujourd'hui, je ne veux, quoi qu'on réclame, jamais compter que sur lui. Alléluia, compter sur Oui, d'heure en heure, tant que dure le combat, amen. Que l'on vive ou que l'on meure, comptez sur lui, tout est là, alléluia. Que l'on vive ou que l'on meure, comptez sur lui, tout est là. Kontinye balanse men w maten an, sa se kantik kè mwen. Lè w konte sou Bondye, ou pa wont. Amen, ou ka konte sou mari, madanm, zanmi, sou fòs ou. Epi jodi a ou gen dwa leve, ou santi ou pa ka al travay, ou gon maladi ki anchene w, men lè w konte sou Bondye sa, li menm, li bay fòs avèk moun ki manke fòs, li bay vigè, li bay fòs, li di w, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde, alelouya. Si w kwè, ou va kontinye wè pouvwa, grandè, pwisans Bondye nan lavi w maten, amèn, glwa a Dye, Dye twa fwa sen, bon bèje fidèl, bon bèje reyèl ki toujou gen tout pouvwa, pwisans, otorite, nou egzalte w, nou louwe w, Bondye, nou p ap janm sispann fin kontanple mizerikòd ou nan lavi nou ak fanmi nou, Bondye. Si nou la n ap viv nan twazyèm jou nan mwa, nan ane 2023, se gras a ou menm, Bondye. Lajan pa ta ka mete nou la, relasyon renome pa ta ka mete nou la, men se sèl ou menm nan pwisans ou, nan pouvwa w, Seyè, nan bonte w ki te kapab fè nou la maten an. Nou di w mèsi, mande w padon pou fot mwen, peche m, inikite m, dezobeyisans mwen, peche fwaye m, mari m, timoun yo, peche fanmi nou nan senk kontinan, peche chak fanmi manm LTLJ maten an, antèn de retrouvailles, l'arbre de vie, peche legliz, peche limanite, peche pitit nou yo, pitit pitit nou yo, Bondye, pa antre an jijman avèk nou. Nou desann nou trè ba, imilye nou devan twòn ou nan kabare beni w, pou n ap mande w gras, favè, pitye pou lavi nou, Bondye. Asiste nou, nou leve sèvant ou, pitit fi w, ki pral pran pawòl, santinèl ou a k pa janm fatige, anime l ak Sentespri w, Bondye, men touche anbe gerizon w lan, Seyè, ba l plis opsyon, plis lanmou chak jou, sèvitè w, pitit gason, pastè Mezak, ensi ke tout pèp la, ou konn non nou tout, ou konn adrès nou, Seyè, kontinye fè wout ansanm avèk nou, asiste nou, nou pa priye w an kalite ke nou bon, men se avèk padon peche nou n adrese w rekèt sa nan non pitit ou Jezi ki viv, ki rèy o syèk dè syèk. Amen, glwa a Dye, nou salye tout pèp sove a maten an, nou di w nan bon plas ou dan la prezans de Dye, dispoze w pou bwè bon tas kafe olè cho, miltivitamin ou, bon breakfast ou, pou kapab fè vi w, byeneme, ou pa kapab viv san Bondye, san pawòl Bondye maten an, byeneme. Nou salye pastè nou, pastè Mezak, nou salye tout pèp la, e nou salye Manmi Love, nou sede Manmi mikwo a pou la glwa de Dye. Manmi Love, Bondye beni w, kòman w ye, kòman tout fanmi yo ye? Alelouya, amen, glwa a Dye. Mèsi Seyè. Alelouya, Bondye beni w, sèvant. Amen, resevwa manmi cheri love, glwa a Dye. Alelouya, Bondye beni nou tout, Bondye beni nou tout. Amen, amen. Amen, amen, amen. Glwa a Dye. Maten an, demwazèl, nou gen demwazèl la, li rantre tou nèf la. Amen. Demwazèl Sè Josline nan New York. Ey, nou bay Bondye glwa. Nou bay Bondye glwa pou nou tout. E tout moun la maten an, nou di Bondye mèsi ankò. Mèsi Senyè, mèsi Senyè. Glwa a Dye. Nou di, èske li posib pou yon moun reyisi? Paske reyisi, reyisi ou wè la, li pa fasil. Pa vre? Èske l posib pou moun reyisi? Paske reyisi pa fasil. E poutan, avèk Dye, moun ka reyisi malgre gen gwo non, malgre gen van kontrè. Danyèl chapitre 6, nou di, nou, an nou li vèsè 5 la ankò, lè sa youn di lòt, nou pa jwenn anyen ki mal nan travay Danyèl ap fè, nan travay Danyèl ap fè a. Ann chache nan jan l ap sèvi Bondye l la. E se konsa yo kouri al jwenn wa a, yo di l konsa, Wa Dariyis, nou mande pou bondye w yo ba ou lavi lontan ankò. Tout gwo chèf nan peyi a, ansanm ak tout prefè, nou tout nou dakò pou wa a pase yon lòd sevè ki mande tou pou tout moun lapriyè nan pye wa a ase pandan 30 jou. Nenpòt moun ki ta dezobeyi lòd sa a epi ki ta lapriyè nan pye yon bondye osinon yon lòt moun, pandan tan sa a, se pou yo jete l nan gwo fou lyon an, wi. Amèn. Glwa a Dye. Amèn, amèn. Nou di ke Danyèl, yo depòte yon moun vini, rive, e se pran yo pran l nan lagè, pa vre? Se pran yo pran l nan lagè, men pa bliye non, lè w wè lay mèt tonbe nan nenpòt labou, nenpòt bagay, depi lò, depi lò se lò l ye vre, lò pa pèdi, lò pa ka pèdi valè li paske lò rele lò. Danyèl, tande byen nou di w sa, Danyèl pa te ka pase san li pa t fè tèt ansanm avèk Bondye. Men akoz li fè tèt ansanm ak Bondye, li pa ka pa reyisi. Men nou di w sa ankò, reyisi pa fèt fasil. Pinga moun konprann ou di w ap pral nan syèl enpi kounye a la w kouche anlè sou do. Chak jou w leve w kouche anlè sou do, ou pa pral nan syèl. No. Gen de fwa lapli ka mouye w, van, ou ka pran teren, ou ka pran labou, ou ka tonbe nan dlo, anpil bagay ka rive, sa vle di li pa fasil pou reyisi san ou pa jwenn opozisyon. Men nou te di w konsa, lennmi an genyen 3 tonton opozisyon, 3 tonton van kontrè pou ban nou baryè, pa vre? Li pa vle pou nou genyen anyen, premyèman. Ou gen lide pou bon bagay, li pa vle w genyen. Dezyèmman, si w genyen l, li vle pou w pèdi l. Si li si wè tout sa li fè pou pèdi, ou pa ka pèdi, kounye a, l ap fè w pa ka reyisi. Konbyen moun jodi a, pa vre, konbyen moun jodi a, mezanmi, moun yo te konn pase dè mizè nwa. Pa vre? Epi kounye a, sa k pase? Yo, Bondye fè, Bondye travèse wout la ak yo. Kounye a, moun nan vin, kounye a, monchè, lavi a vin, solèy leve pou li, pa vre? Lavi a vin woz. A a, lènmi kanpe, lènmi di, an, kote w te ye a, e pa ou travèse sou mwen, tout sa m fè w, ou travèse sou mwen, bon, oke, la w ap rete. Ou p ap ka jwi. Ou p ap ka jwi sa w genyen. Tande byen, Danyèl yo chwazi 120 prefè, men wa Dariyis pran 3 lòt moun, 2 lòt moun met ak Danyèl, li fè yo 3. Kounye a, se yo ki an tèt a tout moun sa yo, 120 moun sa yo. Men sa k pase nou di, lè w li tout, li bon pou li tout chapit la pou byen konprann li. Lè w li l, Danyèl sa te gen plis lespri pase moun tout 122 moun yo, e jiskaske nou te di w se 120 kont 1, 122 kont 1, sètadi, Danyèl fè travay li pi byen pase yo, ki gen plis lespri pase yo. Ki lespri Danyèl te gen nan? Se te lespri Bondye. Kounye a, wa di si se konsa bagay la ye, pa vre? Si se konsa bagay la ye, nan vèsè 3, wa di, en, m ap mete Danyèl chèf a tout. Paske de lòt moun yo, se pou fè, depi li te met ak Danyèl la, se pou fè, pou pran kontwòl a wayòm nan, tout biznis wa, tout wayòm nan, pou wa pa fè pèt, pou wa, pou moun, twa moun sa yo se pou nan enterè. Men lè wa gade, li wè Malgre l mete de moun ak Danyèl, men se Danyèl ki kalifye. Li di, si Danyèl kalifye, kounye a se Danyèl ki pou premye minis. Se Danyèl ki pou vis prezidan. En! Danyèl ki pou vis prezidan? Monchè, djòb sa e pap ka genyen. Yo fouye Danyèl nan, yo fouye Danyèl, yo fouye nan rasin. Yo fouye rasin Danyèl. Men pou yo, yo konnen yo ka jwenn rasin Danyèl. Gade kretyen. Nou, rasin an nou pa gen legliz ka jwenn li non. Ki ka jwenn pou sa rasin an nou. Paske yon pyebwa pou i tonbe, pou i mouri, fòk rasin nan, yo ka jwenn kote rasin nan ye, y ap fouye. Rasin, nou pa sèlman, nou gen rasin, bon, yon pyebwa gen rasin sèl anba tè. Amèn wi. Yon pyebwa gen rasin sèl anba tè, men nou, nou gen rasin anlè, nou gen rasin anba. Rasin nou anlè, li anba. De kote. Lènmi, lè yo konnen y ap fouye anba a, yo konnen y a jwenn bout la, yo pa ka jwenn ni sa ki anba a, yo pa ka jwenn ni sa ki anlè a. Y ap fouye vre, men yo p ap kapab. Kounye a, yo chèche pou yo wè si y a jwenn mwayen pou fè Danyèl pa gen djòb la. Yo pa kapab. Yo pa kapab. Danyèl genyen djòb la. Se Danyèl ki premye minis. Paske yo wè wa, se ak Danyèl l ap fè zanmi, ak moun vini an. Gade, ou poko travay nan Lèzetazini pou yo di w nego. Lè kote w pase a, ou pase pi bon kote. Ou poko jwenn yon moun k ap twaze w, ki pa vle wè w, paske ou pa ameriken. Hein? Pou rive nan travay, pou tande de konplo yo fè. Mezanmi, hein? M rive nan yon travay. M rive nan yon travay, yo fè m vini sou, m fin sou 23, m kwè m te gentan fè 23 oubyen 22 awa konsa, epi yo di m m pa kalifye pou travay la. Moun nan k fè sa, ou konn sa y di? Li di, jan y training mwen an, e pa byen training mwen. Epi yon moun ki te mete m, ki te fè m vini nan travay la, ki te revele m. Epi moun nan, lè moun nan mande m, kòman yo training mwen? M di, a, e pa konsa m wè yo training mwen, m pa konnen. Epi, sa k pase, la y di amerikèn yo sa wi. Amerikèn yo di, n ap fè y pèdi. N ap fè y pèdi djòb la. Si nou kite y la, y ap fè yo, sa ap fè yo revoke nou. Nou pa dakò. Men ou menm sa ayisyen byen ayisyen w ye, ou mete m nan travay, ou mande m yon bagay, m ba w yon rapò. Pa ay pot amerikèn plent. Gade m gade yo di m mete m deyò papa. M soufri. Men mwen konnen mete deyò a te pi bon pou mwen. Tann mwen ti moman m pou. Mete deyò a te pi bon pou mwen, sa k pase? Mete deyò a fè m jwenn 1 dola 25 pa è. Lè m al jwenn yon lòt travay. Sa vle di lè lènmi ap fouye w, lè lènmi ap fouye w, ou te yon kote, i fè w soti kote a, se, m konnen se, ou pa bezwen fatige w non, pou kote a ou soti a, Bondye ap fè w jwenn yon pi bon kote toujou. Kounye a, men sa yo fè, yo tcheke, yo tcheke, yo tcheke, yo pa jwenn, yo pa ka fè Daniel pèdi djòb la. Se sa nou di w, se twa opozisyon, twa gwo plan, twa gwo baryè, twa gwo konfwontasyon, bout kòd, anpechman, lanmè wouj, e larivyè Jouden, miray Jeriko ki ka bare w pou pa, pou lènmi an, se sa l genyen pou w pa reyisi a. Enben, sa k pase, lè nan, nou di w sa, nan vèsè 4, yo fè estrateji a pou yo fè l pèdi djòb la, yo pa kapab. Enben, yo fè estrateji pou l pèdi djòb la, nan vèsè 3, yo pa kapab. Enben, nan vèsè 4 la, yo di fòk nou degaje nou pou nou fè l pèdi l, vèsè 4 a, fò nou fè l pèdi djòb la. Yo di, an, li pa ka, yo fè l pèdi, yo chèche mwayen pou yo retire Danyèl nan djòb la. Men beni swa Letènèl, rasin a Danyèl anwo l anba. Kretyen, an nou mete nou tout bon nan nou wè jou ap travèse, ane ap travèse sou nou. An nou fè tèt ansanm ak Bondye, bagay nou pa t konn fè pou nou fè, rantre nan travay Bondye. Pale ak tout, pale fò ak tout lènmi, pa mete tèt atè devan lènmi. Epi bay Bondye chans pou l fè nou reyisi, paske Bondye gen fason l ka fè nou reyisi. Se la n ap kanpe maten an, ke Bondye beni. Amèn. Bondye beni w tou manmi, Bondye beni tout pèp la. An nou pa tande nou di Bondye mèsi pou pawòl li ke itilize sèvant li. Pa tande pawòl Bondye a pou tande byeneme. Tande l, memorize l, pratike l. Si 2022 a mwen menm avè w nou pa t konn memorize, pratike pawòl Bondye, ebyen nan 2023 fò nou fè sa paske chak jou k ap apwoche, se vè lafen n ap avanse, bagay yo pa pi bon y ap pi bon nan men nou. Ou konprann byeneme? Sa vle di fò nou fè plis efò pou nou pa di 2022 pa t bon pou mwen, li pral 2023. Non! Chak jou k ap avanse lè w lan Bondye, pawòl Bondye di w sa, se vè lafen w ap avanse, fòk nou, mwen menm avèk ou, nou fè efò. Fòk nou bay tèt nou lòd, prensip, disiplin pou nou rete nan Bondye, lakay Bondye, pou nou respekte Bondye, pou w ka manje tout bon fwi. Tout bagay yo la, byeneme, se entèlijans ou nan Bondye ki pou fè w jwenn yo. Glwa a Dye. Nou pral antre nan lapriyè. Nou ta renmen konnen èske tout pèp la branche. E frè Inosan, Bondye beni w la, sè Mezira, sè Rigo, sè Emiyis, sè Dayana, sè Bèna, tout pèp Bondye a la. Lè de sè Mari, sè Loulou, sè Joslin, tout pèp la la. Glwa a Dye. Glwa a Dye, nou pral nan lapriyè. Se Bondye nou genyen. Pawòl Bondye di nou priye san sès. Tout sa nou bezwen, se nan lapriyè, se Bondye pou nou mande yo, byeneme. Nou pa ka al frape pòt pyès kote, byeneme. Se pòt Bondye pou nou frape, se li k mèt lemonn, se li ki gen tout kle yo, se li k chèf dè chèf, se li menm lè l di arête sachez que je suis Dieu, gloire à Dieu. Maten an, nou pral kot Seyè a, nou pral toujou kontinye priye youn pou lòt, priye pou fanm ansent yo, priye pou sila yo ki malad pami nou, nou pa dakò pou maladi ap anchennen nou, fè nou pa ka gen libète nou, alelouya, pou nou al kay Bondye, pou nou, paske se pi gwo enmi byeneme se maladi. Lè w malad, mwen m gon lè m te malad, m santi m pa t nan sosyete a, gade, m santi m te di Bondye, bon si ou wè se lè m ki rive, degaje w, paske lè w malad byeneme, se pi gwo enmi li ye. Menm si w gen tout richès la, se maladi ki enmi w byeneme. Nou pa dakò. Nou dakò pou nou gen sante, glwa a Dye, pou nou lakay Bondye, pou nou ap sèvi Bondye. Paske pawòl Bondye di w chèche wayòm e jistis Bondye. Anndan wayòm Bondye gen tout bagay. Lè w ap lamante devan Bondye, w ap chèche Bondye, gen bagay ou pa mande Bondye, li ba ou l, byeneme. Paske w ap sèvi l. Se li k dwe w, byeneme. Nou pa dakò pou nou anchene. Non, nou pa dakò pou maladi mete nou atè. Non, non, nou pa dakò sa. Paske se plan ènmi an, byeneme. Se plan l. Plan lòt la. Glwa a Dye. Nou dakò pou nou gen sante nou, pou nou nan prezans Bondye. Alelouya, pou nou ap chache la glwa, la fas Bondye, pou nou prepare nanm nou, lavi espirityèl nou, pou nou tann nan Seyè a, Papa nou vin chèche nou. Emèn, glwa a Dye. Nou pral kontinye priye youn pou lòt, priye pou frè Inosan, priye youn pou lòt pami nou, priye pou pastè nou, pastè Meza, priye pou manmi, pou Bondye toujou ba manmi yon sante, yon fòs robis, li la, li akonpaye nou, ankouraje nou nan travay Bondye. Byeneme, priye pou LTLJ, 15 janvye pou peyi nou Ayiti. An nou leve vwa nou. Glwa a Dye. Emèn. Nou gen 6 minit devan nou la. Dye 3 fwa sen, bon bèje fidèl, bon bèje reyèl. Ah wi, mon berger ki toujou gen tout pouvwa, pwisans, otorite, nou beni non w, nou egzalte w, nou louwe w maten an pou pawòl ou, Bondye. Pèmèt ke 2023 pou nou pran o serye nan lavi nou, pou nou mache avèk ou, pou nou pa mache pye gaye, yon pye anndan, yon pye deyò, Bondye. Pèmèt ke nou mete toulè de pye nou anndan pou nou chache prezans ou, paske ou twò bon, ou twò gou, Seyè, moun k ap mache avè w nan fidelite, nan respè, nan prensip, Bondye, ou santi w fyè, ou santi w bon, Seyè, glwa a Dye. Nou leve tout manm pèp la ba ou maten an, Bondye fidèl. Bi nou, objektif nou pou yo, demand nou pou yo, Seyè, nou mande w pou pèmèt ke nou rete lakay ou, Seyè, pou nou bay tèt nou prensip, disiplin, pou nou sèvi w, pou nou mache avèk ou, paske pa gen anyen ki serye nan mond sa, Seyè, ke sèvi Bondye, ke ranmase nou pou nou sèvi w. Alelouya, nou leve sèvant ou, pitit fi w, sè Arelis, kat pitit li yo, pitit pitit li yo, glwa a Dye. E nou leve sèvant sa, kontinye ba manmi w sante robis pou nou, plis opsyon, plis lanmou, pou l ka toujou kanpe nan travay ou a, pou ankouraje travay ou. Paske sèvant sa se yon sèvant ki renmen w, ki fou pou ou, ki rekonesan kote w soti avèk li. Nou lage l lanmou, tout fanmi l ki malad kèlkeswa kote yo ye. Pa bliye sè Arelis ap travay, renmen w Seyè. Fè kè manmi kontan o non de Jezi pou l ka toujou glorifye non w. Seyè nou leve sèvitè w, pitit gason pastè Mezak ba ou ak fanmi l, ministè li, madanm li, pitit li, ministè li. Fè gras pou li Bondye. Kontinye fè wout ak sèvitè w. Bondye, nou leve sèvitè w, pitit gason, frè Inosan, ba ou Bondye, madanm ni pitit li, pitit pitit li yo, o non de Jezi, ou menm ki se medsen, doktè pa ekselans, alelouya, glwa, nou mande w de touche trè espesyal, o non de Jezi, maladi pa gen pouvwa pou l ap anchene nou, mete nou yon kote, glwa a Dye, nou konnen, il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités, le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris maten an, o non de Jezi, nou geri, nou geri, nou chase, nou kraze tout tèt, tout espri maladi, espri maladi, espri maladi, glwa a Dye, nou chase yo, kèlkeswa pami nou, nou tout la Seyè, e tire tout vye espri peche lakay nou, maladi ki konprann ki ka vin anchene nou, yon kote pou nou pa gen sante pou nou sèvi w, alelouya, nou chase yo, nou kòmande yo o fon de labim, paske ou te, ou fè tout bagay pou nou Bondye, men se nou menm ki pou retounen fon bak an aryè Bondye fidèl, pou nou chache prezans ou, pou nou konnen ke pawòl ou se wi e amèn, glwa a Dye, maten an. Nou leve sèvitè pitit gason frè Marion ba ou, alelouya glwa, kontinye fè wout ak sèvitè, kontinye devèse tout gras benediksyon sou sèvitè, glwa a Dye. Nou leve lè de sè Mari ba ou, sè Loulou, sè Tata, sè Milding, mari pitit li, e la sè Bèna, pitit fi ou, Seyè, sè Dayana, sè Emiis, glwa a Dye, pastè Zi, sè Anyès, sè Douglas, nou pote yo nan kabare beni w maten an. Nou leve 15 janvye e LTLJ gen pou deklare jou priyè pou Ayiti, peyi nou, o non de Jezi. Nou konnen peyi nou deja restore, rekonstwi, Ayiti deja vin retounen Ayiti ti cheri. Nou kwè nan pwofesi w, nou kwè nan pawòl ou, Bondye, alelouya. Pawòl ou se wi, amèn, glwa a Dye, glwa a Dye. O non de Jezi, yon lè se pou nou al nan peyi nou san kè kase, pou peyi nou refonksyone jan ke l t ap fonksyone. Nou kwè sa, nou kwè nan pawòl ou maten an. E le rwa dè rwa, le chèf dè chèf, Letènèl dè zame. Glwa a Dye, m leve la grande famille Antenne de retrouvailles ba ou maten an, sèvitè pitit gason, pastè Bruno Jeanty, madanm ni, tout konsèy k ap travay, tout team yo k ap travay pou travay ou, Seyè, nou pote yo ba ou maten an. Fè pwovizyon, konn sa k malad yo, ou konn sa k boulvèse yo, ou konn sa k ap fete anivèsè yo, e beni yo, kouvri yo, kache yo, fè pwovizyon pou yo menm ak fanmi yo, nan new year sa ki fèk kòmanse a, glwa a Dye. Leve fwaye m ba ou, Seyè, mari m, timoun yo, Bondye, fè wout, ou konn sa fwaye a bezwen, Seyè, sa fwaye ap travèse, nou konnen ou gen pouvwa, ou gen pwisans, glwa a Dye, e fè l pou nou, o non de Jezi, mwen menm sèvant ou, sè Monique, m ap kontinye temwaye non, leve maestro Gabriel Willy Augustin, Ti Wil ba ou maten an, madanm ni, pitit li, gwoup ke ou konfye pou l fè travay, ba l sante pou l fè travay ou a, Bondye. Tout fanmi Augustin an nèt, nou pote yo ba ou. Pote LT Glorieux ki malad, ki pa two byen, Bondye. Kouvri l, pitit li ki nan peyi etranje, fè l gras, Seyè. Ba l yon kè kontan, yon kè poze, Bondye. O non de Jezi, nou konnen w gen sipriz pou LT. Yon jou, ou va mennen l nan peyi etranje, vin jwenn pitit li. Glwa a Dye. Mwen leve matant mwen ki te gen pou al Ayiti ba ou. M leve kouzin mwen, Monique, ki pèdi frè l Santo Domingo. Konsole fanmi an kèlkeswa kote yo retwouve. M leve manman manman m, e ba ou Agnès Dumergier, e matant mwen yo, e tonton m yo, Seyè, de frè m yo, e Schmid Saint-Fleur, Kelly Saint-Fleur, Fabiola Saint-Fleur, Ketia Saint-Fleur, e Schmid ki gen de pitit li nan Miami, Seyè, e matant yo ap okipe yo kèkèt, ba l sante pou l kapab fè edikasyon timoun yo, pou pitit pou neve m yo lòt bò a, Bondye. Frè m Schmid ki toujou la, l ap travay pou l ede manman m, pou l ede fwaye a, Seyè, pitit sou kont li, Seyè, manman sou kont li, e tout fanmi sou kont li, Bondye, ba l sante, lè l pral travay, kouvri l, kache l, sere l, kache l, fè l envizib devan mechan yo, glwa a Dye. M konnen w pwisan, tou pwisan, ou reyèl, ou kapab. Bondye, lekòl la ap ouvè la maten an nan men nou, Seyè. Bondye, ban m fòs pou m kanpe e pou m asire responsabilite travay ou, pou m ka asire responsabilite fwaye a. M leve fanm ansent yo ba ou, Bondye k ap pote bebe yo, sa k nan sal operasyon yo, fè gras pou yo, alelouya. Leve frè Philippe Malbranche ba ou, e sè Lama Mercure ba ou, alelouya. Pote sè Mat ba ou, manman l k avèk li, pitit yo nan peyi etranje, glwa a Dye. Nou pote e ane 2023 sa ba ou, Seyè. Fè nou ramase pye nou pou nou sèvi w avèk disiplin, Seyè, pou nou konnen bagay yo p ap vin pi bon nan men nou, men pou nou mare kò nou pou nou sèvi w. Leve frè Ronald, pastè Ronald Sena ki malad, Bondye, pastè Abraham nan gwoup Antèn de Retrouvailles, tout sa ki malad yo, nou mande w de touche trè espesyal pou yo, glwa a Dye. Nou konnen w se medsen pa ekselans, fè gras pou nou, gras, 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 alelouya, gras, gras. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Alelouya. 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 Amèn, amèn, alelouya, amèn. Amèn. N ap sèvi yon Sovè vivan nan lemonn antye a. Nenpòt sa moun ap di, mizerikòd Bondye la pa ka kraze mizerikòd Bondye, pa ka kraze favè Bondye pou nou, paske nou konnen nou gon bon Bondye, gon gwo Bondye ki kapab, o non de Jezi, Bondye nou an kapab. Maten an, nou pral mande, se demwazèl la k ap pral bay benediksyon pou nou. Nou santi nou te kontan, wi, paske nou te la, wi, nan pye Bondye. Pa bliye non, rasin nou, nou pa gen rasin yon sèl kote, lennmi mèt te fouye, menm sa ki anba a, ki te ka jwenn, kote konnen li te ka jwenn fasil pou li te fouye, li pa ka jwenn boutay, bon e sa k anlè a menm. Li p ap kapab. Li mèt chèche pou li fè nou pèdi. Li pa gen kenn plan li ka fè pou fè nou pèdi, paske plan de Dye pi fò. Amèn. Plan Bondye, plan Bondye nou an pi fò. Sa Bondye gen pou l fè pou nou an pi fò, pi fò. Nou gon Bondye ki pi fò. E se pa mò k ap fè lwanj Bondye. Se nou ki vivan k ap fè lwanj Bondye. Bondye p ap pèdi. Bondye p ap pèdi lwanj. Li p ap pèdi lwanj. Ebyen, n ap mande Sè Josie bay benediksyon pou nou a la glwa. Amen. Amen. O Bondye Toupisan, nou pa merite bouch nou, nou pa merite pou nou ta nan beni tèt ou. Men poutèt ou menm, Bondye, ke lapè, lagras kapab kouvri pèp la, non sèlman pou jodi a. Ke pè Bondye, ki depase tout entèlijans, ka kouvri nou, non sèlman pou jodi a, men pou tout letènite, pou jiskaske Jezi retounen. Amèn. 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 Bondye beni w, sè Jocelyne, ak fanmi w. Glwa a Dye. Maranata, pèp sove a. Amèn. Maranata. Amèn. Amèn. Maranata. Maranata, pèp sove a. Jésus revient bientôt, vayan sòlda yo. Mete w prè, soyons prêts. Soyons prêts, soyons prêts. Christ revient bientôt, soyons prêts. Amen, gloire à Dieu. Lè w prè, se lè w rete lan liy nan, ou rete lakay Bondye. Ou bay tèt ou disiplin pou sèvi Bondye. Ou pa fè sa w vle lakay Bondye, paske Bondye pa nan dezòd a pyès moun. Lè w zanmi Bondye, ou bezwen Bondye zanmi w, ou bay tèt ou disiplin pou pratike pawòl li, pou rete lakay li. Lè sa ou ka ou zanmi l, l ap tande w lè w pale ansanm avèk li. Gloire à Dieu. C'est un plaisir jodi twazyèm jou nan mwa janvye 2023. Ke Bondye nan amou l, fidelite l, konpasyon l, kontinye devèse tout gras, benediksyon sou nou pou Bondye ba nou plis konfyans, lafwa, plis disiplin, gloire à Dieu, pou nou sèvi Bondye. Kanta pou nou pa manje meyè fwi kay Bondye a, kanta pou nou pa gen sante a, fòk nou gen sante. Amen, gloire à Dieu, pou nou kanpe, pou nou sèvi Bondye. Bondye beni nou, m salye tout love mwen yo e nou konnen sè Monique renmen nou anpil. Lapè Bondye avè nou, pase yon bòn joune, yon bòn semèn nan Seyè a. Bondye beni nou, m salye manmi Love ak tout fanmi li. Nou renmen manmi nou anpil. N ap toujou kontinye priye, bakòp manmi nan lapriyè. E manmi nou konnen toujou ap priye pou nou tou. Nou salye sè Joseline ak fanmi l. Nou salye la sè Bernard avèk fanmi l. Salye fanmi frè Innocent, sè Rigo, sè Emiis. Nou salye pastè nou, pastè Mezak ak fanmi li, ministè li, gloire à Dieu. Nou salye les deux sè Marie, sè Loulou, sè Tata, pastè Zise Agnès, sè Douglas, evanjelis sè Evelyne, Frè Dieufort, sè Philomène, sè Joséphine, amen, sè Jonès, nou salye sè Diana, nou salye tout pèp Bondye a, pèp Bondye a, Bondye beni nou, Bondye renmen nou, Bondye ap kontinye kouvri nou, kache nou a tout fanmi nou, lapè Bondye avè nou, amen, pase yon bòn joune, e m renmen nou anpil nan Seyè a, djanm djanm nan Seyè a, glwa a Dye pèp sove a, amen, alelouya.